Si w t ap gade premyè istwa la sou William Joseph Seymour, sa se dezyèm pati a. E jodi a nou pral pale w de istwa de Azusa Street. Non pa m se frè Sandy Torchon, mwen anpil nan nou konnen m sou non frè sa ki renmen rakonte istwa sou des héros dans la foi. E jodi a ankò m pote dezyèm pati de istwa Joseph, William Joseph Seymour. Pati sa nou pral pale de kongregasyon l plis ke pèsonaj la. Donk, nou di nou pral pale de Azusa Street. Azusa Street se te non lari kote kongregasyon an te ye. Donk, kongregasyon an, li pa t kòmanse konsa. Li te kòmanse nan mezon, men dabò, Seymour te konnen anpil diskriminasyon, anpil rejè, jiskaske li rive la. Donk, yo sòti de yon mezon pou y ale nan espas sa a, ki te yon ansyèn legliz metodis, epi aprè li vin yon apatman, pati anlè a yon apatman ki vin brile, e aprè li fin brile, yo vin fè yon etab ladan l kote yo gade cheval, donk, e de la Seymour vin al jwenn espas la, lè jwenn li, moun yo te etone pou yo wè Seymour ki di li adekwat pou nou. E se la anpil lidè ki te gen legliz nan zòn nan deja, yo vin bay èd yo, anpil moun nan kominote a, moun ki te deja kongrege, anpil moun te vini, vin netwaye espas la pou yo fè l adekwat pou yo kapab priye. Men pa t gen de gran choz, se de choz modèn. Yo te pran baril, yo te fè poulpit la pou yo te priye. Dayè, se te yon bòks, yon bwat yo te mete pou Seymour kanpe pou l priye. Donk, se konsa. Bagay yo pa t grandyoz. Men sa pa t anpeche moun vini pou yo vin chache la prezans de Dye. E la, lèzami, o, la prezans de Dye te tanjib. Le 9 avril 1906, se la deklanchman pral eklate. Kote yo kòmanse ap priye, yo kòmanse ap priye, men pami yo te gon sè ki te rele sè Evans. Sè Evans li menm, li te konn jwe pyano. E se li pli ta ki pral vini madanm Seymour. Donk, men l te konn jwe pyano. Men pandan y ap adore Bondye, y ap jwe, y ap priye konsa, y ap chante de kantik. Epi, o, sè Evans sou pyano a, Sentespri kapte l. Epi, sè Evans kòmanse pale an dotre lang. E se konsa, lòt moun ap swiv, ap kòmanse pale an dotre lang. Plizyè moun kòmanse pale an dotre lang. E y ap tradui sa y ap di a. Y ap tradui sa y ap di a. E, lèzami, moun t ap soti de lwen vin gade mèvèy sa a, paske yo potko janm wè sa. Dayè, nan videyo avan an, si w te gade l, w ap wè nou te di w te gen yon legliz ki te met Seymour deyò, paske Seymour te kwè dans le parler en d'autres langues. Legliz sa pa t kwè, yo te met Seymour deyò, yo te di Seymour pa gen dwa vin preche nan legliz sa a. Donk, zòn nan potko fè eksperyans avèk jan de manifestasyon sa yo. Se sa k fè m ap ankouraje w ankò. Ou menm ki wè e k ap gade de choz ou poko konprann, zanmi m, pa kouri kritike. Paske a chak fwa w ap avanse nan levanjil, w ap pran plis dimansyon a Bondye, se plis bagay l ap revele w, se pi gran eksperyans w ap fè a Bondye, de choz kache, de choz ke w pa t konnen kòm avan. Pa janm kouri kritike sa w pa konprann, sa w poko konprann, sa w poko nan dimansyon pou konprann. Donk moun kòmanse pale an dotre lang. Gen menm moun ki temwaye, ki di, depi nan kafou, o, kèlke kilomèt avan n antre legliz la, yo kòmanse priye paske yo santi la prezans de Dye li fò, e depi o moman yo rantre nan asanble a, yo tonbe, paske yo pa t ka sipòte la prezans de Dye, zanmi m. E gen de moun menm nan alantou lan, yo di leswa, lè legliz la frape, yo wè kòm yon limyè ki sou tèt legliz la. Yo te menm rele anbilans, de cheval ki pote de charyo dlo pou vin etenn dife lè yo vini. Epi Seymour di, men pa gen dife la. Men Seymour konnen se te la prezans de Dye, la glwa de Dye ki te sou Azusa Street, nan ti espas sa ki pa t gen gran choz. Dayè, yo pa t konn pran tan pou yo fè lakòlèt. Yo t ap viv pa lafwa sou sa Bondye ba yo. Yo te plis ap chache la prezans de Dye, la plenitid di Sentespri. E Seymour te toujou ankouraje moun yo pou l di yo, Dife ap etenn, se lè nou sispann priye. Alelouya. Li di dife a ap etenn, se lè n sispann priye. Men toutotan nou rete dan lapriyè, dife Bondye a, la gloire de Dieu, p ap janm kite nou. E se la yo kontinye priye. O, Simò, yon pwofesè li t al aprann nan men l ki rele Charles Parham, li vini vin vizite legliz la, men lè l vini, o, pou li menm se des choses futiles. Car li di sa wi zanmi m, pour les choses, pour les hommes pécheurs, les hommes qui ne connaissent pas la parole de Dieu, pour eux la parole c'est une folie. Pour eux, des hommes ki pa gen dimansyon. Men, kòm etan done se te yon pwofesè, e m ap di w se pa tout moun ou wè k ap li lapawòl ou wè ki konnen, o, des versets, men ki gon encounter avèk Kris, ki gon rankont, ki gon relasyon pèsonèl avèk Kris, zanmi m. A, te gen de farizyen, wi, lèzami, de farizyen, dèzòm ki te konnen lalwa, men yo pa t konnen Bondye, yo pa t konnen Jezi, yo pa t vle aksepte Jezi, paske yo pa t gen larevelasyon, yo pa t genyen, zanmi m. O, alelouya, yo pa t gen yon relasyon avèk Dye vrèman, yo t ap suiv lalwa. Zanmi m, ebyen se konsa Willia e Charles Parham, li kite asanble a, li fache, tandi ke se pwofesè e William Seymour li te ye. E William Seymour pa rete la, l kontinye. E mesaj la, o temwayaj la kontinye ap fè kous li. O, dèzòm de tout ras vini, vin asiste nan kilt yo. Menm dè jounalis, o, yo panse yo ta pral jwenn, o, ke dè regrè, dè choz, o, pou yo t al kritike lè yo vini, yo jwenn la gloire de Dieu, yo di non, yo jwenn yon lanmou la, yo jwenn yon bagay ekstraòdinè. E se sa yo tradui nan sa yo ekri a, paske yo pa jwenn anyen de movè. E te gen tout ras la, zanmi m, ki t ap priye ansanm. Tout moun te de même accord, d'une même pensée. Yon nwa ki te konnen la diskriminasyon, ki te konnen le rejet. Ebyen, Bondye vin mete l kòm yon enstriman pou ramne tout ras ansanm, tout kilti, dè nwa, dè blan, dè chinwa, dè ewopeyen, ansanm, tout ansanm, tous ensemble. Menm jan dans la chambre haute, zanmi m. Oh, fò w fè logos la tounen rema w, zanmi m. Oh, nan chache Bondye. Oh, depi w chache Bondye, sa w konn ap li dans la parole yo, y ap vin efektif nan lavi w, y ap pran fòm nan lavi w, zanmi m. W ap mache an nouvote de vi, w ap eksperimante Bondye nan lòt fason. Fò pawòl yo tounen rema w, zanmi m. E se sa Seymour t ap viv nan kongregasyon sa a. E yo kontinye, lè Seymour ap priye, ap priye, li bouke priye, ebyen, sè Evans li menm ki se te madanm ni, yo te vin marye aprè, ebyen, li ranfòse Seymour, oh, dans la prière, e asanble a tou, gen moun ki te kouche atè, ki pa t ka sipòte la gloire de Dieu. Ebyen, Bondye t ap itilize yo. Se konsa, mesaj la t ap epapiye, ale jis ann Afrik. Dèzòm k ap voye dè lèt, dè moun k ap voye dè lèt ann Afrik, dè lidè ann Ewop k ap di, o, mouvman sa rive sou yo, yo resevwa l, gen moun k ap geri. O, le Sentespri, yo ranpli di Sentespri, yo ranpli di Sentespri, yo pale an dotre lang, zanmi m. O, car l di, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes les autres choses vous seront données par-dessus tout. Zanmi m, se pa chèche des choses futiles, des choses matérielles, men cherchez premièrement Dieu, et tout lòt bagay yo va vini par-dessus tout. Zanmi m, ke ou son aswafe aswè a, ke ou son aswafe, yo te rele moman sa, moman, o, Pantekos modèn. Pantekos modèn, Modern Pentecost. Yo te rele l konsa paske li te fèt dan Labib e li refèt ankò nan tan kote yo te ye a, ki se yon tan modèn. Yo rele l Modern Pentecost. E l kontinye fèt jiskaprezan pou dè aswafe, dèzòm, de vrè disip, pa dè disip de pen, pa moun k ap kouri ki pral chache Bondye lè yo gen pwoblèm, lè yo gen difikilte, lè sa pa ap mache pou yo. Men kou sa ap mache, ou pa wè yo, ou pa wè yo o sen de legliz, yo p ap chache Bondye, yo p ap fèvan, yo p ap priye, zanmi m. Men l te fèt e l ap kontinye fèt pou dè aswafe, alelouya, pou dèzòm de vrè disip k ap suiv dwatman lapawòl. Ke Bondye fòtifye w, ke l fè w konprann, zanmi m. Menm jan ou wè w ap leve men w, ou wè ou se yon pannkotis, o, fò w konnen tip de fè sa yo, zanmi m. Fò w aprann yo. Se pou sa yo nou pote videyo sa yo pou ou, pou w kapab aprann, pou fwa w ka grandi, pou w kapab de kretyen otantik, de kretyen ki pa pòte a tou van de doktrin. Ke Bondye ede w, ke l fòtifye w dan la fwa, ke ou menm tou ou kapab yon òm, yon fanm k ap preche levanjil, o nan tout, o verite, an tout verite e senserite. O zanmi m, ke fe a kapab rete alime nan lavi w, ke w kapab toujou gen yon espri de priyè pou pa janm kanpe, ka lè w kanpe, se lè sa dife ap etèn. Ke Bondye beni w, ke l fòtifye w. Rete avèk lapèl di Senyè. Se te avè w frè w, Sandy Torchon. Kontinye pataje, kontinye like. Kite yon kòmantè sou videyo pou n ka pote plis pou ou. Ke Bondye beni w. Se te avè w frè w Sandy Torchon. A la pwochèn.